An pasan menn, m pa di w di non, misye la travay, travay, travay. Nèg sa pa janm pran ti plezi l menm non menn. Misye poko nan 21èm syèk, menm telefòn nèg sa yo pa renmen. Non, nèg sa genlè poko nan 2021 non. Menm telefòn misye pa genyen vre non. Mesye, m pa kwè misye gen telefòn non. Misye. Patnè m, patnè m pil, patnè m pil, patnè m. Zafè bil cho. Sa genyen menm. Bon, ki mirak nou jwenn ya wè misye a la? Kòman se, ki mirak la? Ou wè sa, travay la pa vle pale w la. Ah, non, jodi a m pa rete. Pa rete? Jodi a m pa ret travay. M t al achte biyè m la. M pral. Ebyen sa k pase? M pral wè fanmi mwen Ayiti. Non monchè, fò nou leve, fò nou fon chita. Misye di li sot achte biyè. Sa pa gen ou pa ka kanpe pou ba nou istwa sa. Kanpe chita la. Yo, ban m di w. E bò Karakòl la ou pase ou jwenn biyè a atè? Oubyen achte ou achte la kòb ou menm? Kòman sa, nou pa gen fanmi Ayiti? Mesye, pa Ayisyen nou ye? Ou pa gen fanmi Ayiti? Misye sou, gade non talè papa, misye gen dwa e boutèy ki nan bo, oh, non, lè misye sot, bwè sot bwè oubyen bagay tèt klè, w ap pale bagay tèt klè. Ki pawòl nèg yo ap pale la? Yo, e manman an gen pitit la, men si pitit la vòlè, sa pa vle di l pa ka kanpe nan mitan moun li di l vòlè pou sa non. Kòman sa? An jan Ayiti pa bon an la, dèske se Ayisyen m ye, m pa ka di Ayiti pa bon. Non, misye, non, misye pa konnen, misye pa konnen, ou konnen l pa sèvi a telefòn. Bon m di w, èske w gentan bay frè sèkèy ou deja? An? Ou voye lajan antèman an ba deja? Kiyès ou di m di w m bay? Fanmi m pral wè. M pa kwè w ta isi, m pa kwè w ta isi a pou moun ta gen espwa sou ou anpitou pou ou pral ann Ayiti e touye w pral touye. Gade, ou konn misye pa sèvi a telefòn men. Wè, wè sa k pase, wè. Wè, wè. Men, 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 èske w pa wè? Èske w pa wè? Ou pa wè sa k fèt la? Nan peyi sa w bezwen ale kounya la. Ou pa wè sa yo di w la menm lapolis pa pwoteje nou an Ayiti menm. Ok, kiyès ki pral pwoteje w? Ou gen jile pa bal sou ou? Oh, bon nèg a zam pa ka pwoteje tèt yo kounya ou menm ou pa menm gon jilèt sou ou ou pral an Ayiti. Sa n ap di la? Tankou nèg sa yo, kisa yo ye menm? Kisa yo ye menm? Sa misye ap vini la? Ou pa wè sa k ap pase nan vilaj la? Li pa vilaj de Dye ankò non. Vilaj de Dyab li ye frè. Kounya, ou pa ou pa konn sa, ou pa tande sa yo di w, Ayiti, kounya la pa gen si Bondye vle, si bandi vle, bay. Kounya ou pral pot tèt ou ale nan peyi sa. An an men nan ka sa la, m tou pèdi biyè m nan. An si w vle pèdi l kounya la. Ah, si w vle pèdi l monchè. Kounya la, si w prale, ou pa prale. Non, m pa prale o. M pa ka, isi a la, m ap fè ti wola ekstra m trè souvan. M pral mouri Ayiti. Ayiti gen, bon m di w, bon m di w, tout fanmi w gen espwa sou ou menn. Kounya e dezespwa ou fanmi w pral ekri sou non w frè. Pase yo te gen espwa sou ou, kounya lè w mouri nan sèkèy la, olye pou moun yo ta kriye, y ap make dezespwa sou ou paske yo te gen espwa sou ou menn. Si misye pa kwaze avè nou la, e lòt semèn nan e rip nou ta pral di pou misye. Non monchè, mwen m panse misye voye lajan sèkèy li anba an Ayiti, e lajan antèman, tout bagay gentan konte wi menn. M pral nan biwo a, si yo remèt mwen kòb biyè a, m ap Al mande kòb biyè a vre menn, repons se ba yo, tande papa, ale papa. Yo ka remèt ou moso ladann menn. Pase nou pa di Ayiti pa peyi nou, nou pa di nou pa prale, men si, e pa kounya papa. Menm malere kounya, malere pa plenyen pou dyaspora a k ap pran madanm yo ankò non frè. E si madanm yo gen panse pou l al kibò sa wi? Kibò sa ankò? Nan lòt kote tou pre nou an, Sendomeng. Wi, depi madanm yo gen panse pou l al Sendomeng, yo kòmanse plenyen. Men pou Ayiti yo pa plenyen ankò paske yo konnen dyaspora pa vin Ayiti ankò. Non, men jan bagay sa yo ye la, ou pa bezwen antre Ayiti. Pito m te achte biyè m pou Sendomeng menm. Ah men mesye n ap ranse bagay sa. Ah men pa gen pwoblèm monchè. Eh men mesye mwen m pral men ey m ap tou dyaspora m pase m gen kòb m travay chak jou. Ebyen nou gen kòb tou si n te malere nou t ap nou t ap anvi pou mouri. N ap trip sou mwen pou kòb biyè a kòb biyè a pa anyen baz. E nèg travay m te travay fè. Bann egri. Anben l t ap fè sa wi frè. Ou wè kote nou manke pèdi vye malere a bay. Lè nèg pa itilize telefòn pou ap gad sa k ap pase. Bon m di w tou, bon bagay, depi yon moun gen lajan nan gran, li fou. Tankou nou menm depi tou piti nou gen lajan. Nou pa ka fou, n ap jere kiyè tout bagay yo ye monchè. Nou ta gen kòb sa la pou n al achte bèl tenis pou n lòt nan swis. Kounya e biyè n al achte nan peyi, nan peyi pa gen visa. Kounya misye al achte yon, e achte l ta pral achte yon lanmò wi frè. Nèg yo fou vre men. Bay moun fou monchè. Ale anpè tande papa. Kòm li gen dwa pa gen ti fanm li pral dèyè tou. Si misye te gen ti fanm li ta pral dèyè, li t ap wè e bèl machin pou l achte pou l bay pou l vire. Men nèg la e mawozo. Menm telefòn li pa gen. Ou wè m di l sa la. Mwen m pa konn achte telefòn. Ebyen ok kolòn n ap lage tande frè. Ann lage papa.